Depi maten m nan lari a, m poko pran anyen non, madanm. M pa gen anyen, mesye. Madanm, ede m non, madanm, silvouplè, Bondye ap beni w. Al chèche travay ou fè non. Wi, madanm. Valiz oubyen vòlè nou menm wi. E sikonstans ya, wi. Bonswa madam. Bonswa. Anfòm? Nou la wi. E w ap fè ti travay? Wi. Mwen kontan sa men m te byen bezwen w la wi pou nou te fè yon ti pale. Wi. Chita madam. Wi. Oh oh! Kèt! Sa k te chita la? Gade misye bèl. Misye blow man. Kèt man! Misye blow man! Kèt man! Sa misye fè la menm ha? Bay vag. Oh! Zanmi pa m. Gade yon moun pa wè lontan. Lontan, lontan, lontan. Sa k regle? Mwen bèl mwen wap fè. N ap rele sou twa, yo menm, san fè men. Bon, kounye a pa nou. Kounye a w marye w fè pitit. Jiska prezan, m ap tann toujou, m ap gade. Tann toujou men. Ah, ou konnen, ou konnen. Ou pa kontinye lekòl non? Mwen jis, wi, m te kontinye, men ou konnen akoz difikilte pou lajan, m oblije kanpe nan dosye yo, men kanmenm. M gen pou m rekontinye kanmenm. E ou menm di m nan, di m, di m, di m. M kontinye jiska mentenan m kontinye, menm si pou kounye a la m gon ti pwoblèm pou kòb lekòl, m pa menm kwè m ap pase egzamen mwen. Lajan bèl la, ou gaspiye lajan nan frechè, di m, pa di, pa di, a monchè. Ou panse m t ap fè yon bagay konsa? A, m konnen w ka fè sa, m konnen w ka fè sa. Non, si non m pa t ap janm. Oh, gade vèt mwen, piti. Sa k gen la? Koze, sa k tonbe, papa? Ah, anyen menm non, frè m. Kòman anyen menm, piti? Anyen, pa anyen non, frè m. Ah, monchè, mafya, monchè. Pa fè sa, monchè. Bon, m di w pa anyen. Di m non sa k tonbe. Non, pa fè sa, pa fè sa, monchè. Yo, ban m di w, frè m. Ou konnen? Ok, pale, sa k gen? Ban m di w. Ou konn kòman bagay yo ye, frè m. Lè ou di m fè lin kote patnè a fè a, lè m fè lin nan, yo m pa wè menn. Bon, m manke antrave apa. Kòman sa? Gon nèg m wè ki mete yon mayo menm jan avèk nèg ou mwen te. M manke près misye apa. M pa jwenn misye menn. Ou fè m rate kou a menn. Se, ban m di w menn, se pa mwen. Ou konnen m pa konn bay kou rate. Yo, e m manke nan cho, imajine w. Kounye a si se yon lòt nèg m tay près la menn. Ou pa wè kisa k ta rive? Yo, m pa wè misye apa. Ou te tounen ban m ankò ankò, pe jis. M rele w, m pa jwenn ou. M rele w, m pa jwenn ou menn. E kounye a la nou pa t ka fè anpil tan pale, paske lari a pa bon, se rantre m ap rantre la. E m sot kwaze avèk yon ti ledi dèyè la menm, manmzè tèlman fè kè m kontan, rantre m ap rantre pou m ale. Oh, ki bagay? Nou pa rete non apa. Eben, n ap pale. Rele m menn pou di sa k tonbe. Pa gen pwoblèm, n ap pale frè m. Non papa, n ap pale papa. Ya, ya, ya. Bon, rele m non papa. Bonswa. Nana, sa pase? Yon vòlè ki pran valiz mwen la, yon vòlè, yon vòlè, yon vòlè. Kote w jwenn ak vòlè sa? Devan la li. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Èske w serye? Kòman? L ap pale ansanm avè m, m pa okipe l, li rale valiz lan l kouri. Petèt ou bliye valiz la, ou te chita yon kote. Piga tèt li bouye tou non. Non m di w li pran valiz lan nan men m devan la, l kouri ansanm avè l, m pa wè l. Èske w sou? Ou sou la? Men sa n ka fè la, tou senpleman se lapolis pou n ta rele la pou te ka ede w. Bon ki kote m pral jwenn polis la pou m rele la? Men se sèl sa nou pa ka fè, gen de bagay nou pa ka fè. Mezanmi, kisa? Madanm, valiz sa m sonje m te wè l nan men w lè m te konn bagay la madanm. M sonje m te wè valiz sa nan men w e w t ap imilye m nan. Men valiz ou a, m wè yon vòlè pran l, m pote l ba, m pran l nan men l, m pote l ba ou madanm. Mèsi. Bondye k ap pwoteje m madanm. Bondye k ap pwoteje m. Ou te imilye l. Mèsi madanm, mèsi madanm, mèsi madanm. Ale madanm, ale. Wè, sa k fè wè nan lavi pa janm imilye. E sa se yon leson. Yon leson pou nou tout. Ou imilye moun twòp. Li mande m pa ba li wi. Amanda, kit ou konn moun ou pa konnen, nou pa sipoze imilye l. Ah, konn kòman ba yo ye. Ah, ki bagay ankò? Ebyen, m pa prete non, medam. Ebyen, m ale wi, baz, n ap rewè ankò. Dakò, mèsi. Dakò. Madam, m te bezwen, men sa m te gen pou m di w, malgre sèvis ou ban mwen yo, ou ban mwen yo trè byen, byen se vre men apre 3 mwa esperyans lan, m p ap ka kenbe w ankò. Oh! Poukisa ou p ap ka kenbe m madam? Kisa m fè? E pa pou anyen, e pa pou anyen m p ap ka kenbe w, se ke m p ap ka kenbe w ankò. Malgre m te gen pou m te sòti, m te sipoze di w sa avan m sòti, m p ap ka kenbe w. Epi malgre sa tou, m te gentan lage kòb la pou ou sou kont ou. Hum. Enben, se sikonstans lavi a ki koz sa, paske chak kote ke m rive m al dèyè travay, pou m fè 2 mwa, 3 mwa, m toujou gen rankontre, yo di yo p ap kenbe m malgre m bay bon sèvis. Sikonstans lavi a men m pap dekouraje pou sa paske m konnen Bondye a gran Bondye kapab madam merci beaucoup. Ay pran valiz mwen lè pou m soti m kite. Antouka e sikonstans lavi a men m pap dekouraje Bondye. Oh, gad piti a, sa ki pase a? M prese, m prese, m prese. Ou prese. Bon, bèl sa ki An pral avè w, isi m voye. Gad istwa. An a blòdè ay wè anba ki van. Ou vyen kwa byen mache vòlè. Chet men. Tèt chaje. Bon, m rive sou resan pou m konn ki pwoblèm yo genyen men. Amou Bondye pi gran pase tout sa jan di, a jan yo tou ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Nou menm frè m jodi a, k ap soufri akoz de sikonstans lavi a, nou mal pou nou reyalize yon seri de bagay. Pran pasyans, Bondye pa lwen vini. Bib la di sa, lè n ap li nan Matye, nan Matye 7, vèsè 2, li di konsa, nou toujou limen lanp nou. Pa kite sikonstans lavi fè n ap mache nan nwa. Pa kite sikonstans lavi fè nou fè sa nou pa t dwe fè, fè n ap fimen, fè nou rayi pwochen nou, fè n ap kidnape frè nou, fè nou pa vle wè lòt. Sikonstans lavi ka fè kenpòt bagay, men Bondye toujou gon je sou nou. Bondye toujou la pou pwoteje nou. Bondye toujou la pou kenbe nou nan tout sa n ap fè. Ou menm frè m, ou menm jodi a. Bonswa frè m. Kòman w ye frè m? Nou la, frè. Frè m, jodi a la m wè w chita la, m byen kontan. Èske w fè randevou ak Bondye deja? Èske w aksepte Bondye kòm sovè pèsonèl ou? Bon, nou gen pou nou fè sa. N ap panse toujou paske nou gen kèk bagay pou nou regle deyò a la. Jezi, malgre dam nan vre m te voye l ale, men m pa t ka kenbe l, m pa t ka kenbe l apre 3 mwa a paske li plis sou telefòn, li pa malgre travay li t ap fè yo, m pa t felisite yo, m te oblije voye l ale, men m ap gade m wè kisa pou m fè. Antouka Seyè, travay sa mèt ay revoke m ladan. M ap pran chans pou m ale yon lòt kote. M konnen m ap jwenn kanmenm. Paske m kwè de ou, Seyè, e m kwè de tèt mwen. Vwala, bagay sa yo, ou konnen, sikonstans lavi ki fè nou n ap fè l vrèman. Men frè m, ban m di w yon bagay, pa gen tan ankò. Lè n ap di nan Matye 6, si n ta wè vèsè 22, li di konsa, toujou mache ak lanp ou plen gaz, paske nou pa konn kilè fènwa ap pran nou. Ou menm jodi a, sikonstans lavi ka fè w chita, w ap panse, w ap fimen. Sikonstans lavi ka fè w ap fè yon seri de bagay, men toujou mete Bondye an premye, ke li gen, li gen, li gen konsiderasyon pou tout moun. Li ka sove pitit nan kenpòt moman. Pa janm di anyen twò ta, pa janm di w ap gen tan, paske nou wè jodi, nou pa konn demen. Jodi a ou gen dwa wè sikonstans lavi fè w ap fè yon bagay, men ou pa konn sa Bondye rezève pou ou. E gade si w ap gade byen nan Matye, nan Matye 6 ankò, li di w vèsè 24 la, li di w, pèsonn pa ka sèvi Bondye de mèt an menm tan. Sa vle di se swa ke ou sèvi Bondye oubyen ou kite tout sikonstans ki nan lavi a dèyè pou aksepte Jezi. Apre ou fin aksepte, w ap jwenn tout bagay mache byen pou ou. Paske Bondye pa janm manje 10 moun. Jodi a ou gen dwa w ap soufri, sikonstans lavi a ka fè w pran sa k pa pou ou, li ka fè w rayi moun, li ka fè w fè pitit ou pa okipe l. Men si w sèvi Bondye w ak lafwa, ou gen kè, Bondye kontwole tout bagay sa yo e y ap ba w tout sa w bezwen, paske Bondye pa konn manje 10 moun. Frè m, m ta renmen jodi a la pou w ta fè lapè a Jezi, paske nou nan dènye tan la, Jezi pa lwen vini. Paske lè n ap li nan sa k ap pase nan mond lan la, nou wè chan mechan, kidnapè, nou yon seri tranblemanntè, e Labib te di sa, sa yo te anonse. Si jodi a la ou gen tan, pa pèdi tan, frè m, pwofite tan, aksepte Jezi, paske la ou p ap regrèt. E li di w sere richès ou kote nan syèl la, kote ki p ap janm fini, kote ki p ap gen ni lawouj, kote ki p ap gen vòlè. Paske lè ou fè yon byen sou tè sa, ou pran yon bagay, kòz de sikonstans lavi, ou achte yon tè, ou achte yon kay, anyen p ap itil ou. Men si se nan syèl la ou sere l. Kiyès sa? Mwen menm wi, Wendor. Sa m fè la? Salut, maman. Anfòm ou menm? Ha, sa fè lontan m pa tande w. Pwofesè pa voye mesaj pou mwen? Li voye nimewo la, men se sou entènèt paske m bezwen sa nimewo. Se vre? Ah bon. Kounye a w jere jènjan m ba w. M pa konn pa jere yon jènjan sanw jere. Bon, ou konnen se tout moun. Ah bon? Ou bezwen m nan vi w? Efektivman. Paske sanw ou prèske pa ka, ou prèske pa ka anyen m pa renmen devan m. Pou jan w ap maltrete m? Cheri, m pa kwè ap mete m nan yon pozisyon pou m te ka maltrete w. Paske m te bezwen w nan mwen. M pa kwè nan sa w di m yo ditou. Cheri, pou kwè nan sa m di w yo, w ap jis ale pran manmi w e kite m menm. Non. Non ditou pa. Cheri, ou pap janm kwè, se ke si w pa fè m konfyans. Men met konfyans ou nan mwen epi kwè. Fè w konfyans ou fè m pase twòp mizè. Wè m ansanm avè w se koz. Se sikonstans lavi ki fè m ansanm avè w toujou. M pa t ap avè w ankò paske ou fè m pase twòp mizè. Ou maltrete m twòp. Ou imilye m devan zanmi w, devan fanmi w. Hein? Pwòp mennaj ou. Kòman w kab konprann sa? Ok cheri, m pwomèt ou ke si m te gon bagay mal ke m te konn fè avan, men a lenteryè ke sa pap kapab rive ankò. M pa kwè nan sa w ap di yo ditou. Mwen pou kwè cheri m di w sa deja, pou kwè jis kite m mennen w. E m pa kwè ke m ap mete w yon moun ke m renmen pou mete m nan pozisyon ke m kapab fè l mal. M pa kwè sa ap janm rive. Ah bon. M pran desizyon m deja, jan m te renmen w lan m pa renmen w konsa ankò. Okontrè li diminye. M tande, m tande sa w di m lan frè pa m, nou pa gen pwoblèm. Frè m pa dekouraje. M ap ede w priye m kwè ke yon lòt fwa Bondye ap ouvri chemen pou ta aksepte kanmenm. Pa gen pwoblèm frè pa m. Pa dekouraje nou menm k ap sèvi Bondye. Ok pastè. Bondye gon sipriz pou nou. Dakò pastè. Dakò pastè. Ok pa janm dekouraje. Frè m pa dekouraje. Bondye gon plan pou ou, Bondye ap pran kanmenm. Pa dekouraje frè m ak sè m yo. Bondye gon jou, tout moun ka viv selon sikonstans lavi a. Ou panse ke se Bondye ka lage w, Bondye pa lage w. Bondye ap ranmase w. E sikonstans lavi ka fè w fè kenpòt bagay. Men Bondye gen pou l padone w. Bondye gen pou l retire tout sa k ap pèsekite w, tout sa ki anpeche w sèvi l. Bondye gon plan pou nou. Nou menm pa dekouraje frè e sè m yo. Avanse, nou nan dènye jou. Labib di sa, e lè nou wè sa k ap pase nan mond sa, nou wè tranblemanntè, nou wè moun ap manje moun, kidnapè, bagay nou pa t konn wè nan reny lontan. Labib te anonse sa. Nou pa dekouraje frè m yo. Jezi ap retounen, e trè byento n ap viv nan yon tan. Labib di n ap rive yon dènye tan, n ap jwenn anpil bagay, anpil difikilte. Men lè nou wè bagay sa yo, pa dekouraje. Sikonstans lavi ka fè nou fè kenpòt bagay, men avèk amou li, avèk grandè li, y ap toujou la pou l kenbe nou, pou l padone tout peche nou. Depi nou aksepte l, nou konnen se li menm ki vrèman Bondye a, Bondye pa gen anyen l pa ka fè. Frè m, sè m yo, pa dekouraje. toujou avanse, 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 vin pran levanjil la. Jodi a nou jwenn li pou granmesi, demen nou pral bezwen l pou lajan, e nou p ap ka jwenn li. Solo la, apa. Oblije rete solo. Yo, on enfo m vin mande w, apa. Pandan m ap pase la menm. E on ledi mwen ki vrèman pran tan sou ou, men m pa konnen sa k pase. Monchè, men, mwen menm tou m wè l pran tan, men. Se on ledi, men, ke m depanse pou li. Fè anpil bagay pou li. Sa mande fò m chita, apa. Non, franchman, men, oblije, men, e gason a gason, oblije esplike w istwa sa, men. Monchè, men, se on ledi, men, mwen ba l tout mwen menm. Fè tout sakrifis pou li. E l menm gen pwoblèm, mwen envite l nan ba, m sòti, m fè tout bagay posib, epi a brase m. Ay, men, yo, an se sa fè mwen manmzè, mwen l rive la nan pwen an, men. Manmzè pran tan sou ou, epi m ap pale ansanm avè l, li pa menm tande m, li peze wi, frè m. Ya, men. Bon, sa k pase menm nou kite manmzè bon sou ou a? Kòman ou fè kite manmzè bon sou ou konsa menm? Anfen, men. Ah, shit, man. Kounye a, manmzè brase w anpil brase a? Manmzè brase m. Bon. Anfen. Li a brase m anpil. Men sa fè m wè manzè ap pete kouri konsa ah men bagay yo rèd nan mwen apa jèn nou e fò jere prestans yo apa pa dwe kite yon fanm ap brase w konsa non fò men nèg la ri sou wi frè m. Ou konn bagay yo, yon bòs toujou ret yon bòs. Ou konn bagay yo. Men tèt chaje men yo men degaje w pou jele ou pa jwenn fanm ou pat gentan flanbe l. Monchè m pa fè anyen menm non men. Anyen menm. Yo! Ou kite manmzè brase w ou gentan bay kò epi ou pa gentan. Gade yon kaka, anben yo, m pa ka rete non apa. E paske m te wè fanm nan pran tan sou, jan m wè l pran tan, m ap pale ansanm avè l, m kanpe l, m wè l pa vle pran koulè, epi m vin rive sou la apa. M demare frè m. Degaje w jere sa frè m. Anben pa gen pwoblèm non, respè. Ya, alèz. Ya. Gen la menm. Poze. Yo. Enfòmasyon m ap mande w la. Patnè k rele Ti Manno nan zòn nan menn. M ap chache misye lontan menn. Ou pa rekonèt misye nan zòn nan? Yeah, yon patnè gran kote. E vre? Ou pa sispèk misye nan blòk la menm jodi a? Non, m ap pase rive la, m kraze misye ti vakabon an dèyè a wi. E vre menn? Ki kote w rankontre ak misye la menm? Dèyè a m kraze ak misye. E vre? Wi. Pa gen cho. Ok. Kwaze ak misye kanmenm. Jis rete m nan mwen menm. Ou fè m pase twòp mizè m pa kapab ankò, m pa kapab ankò. Ok. Jodi a m pran desizyon m se te konn son bagay ki mal pou m kapab korije sa, pou sa pou sa kapab pa rive ankò. Non, ou pa bezwen korije okenn erè ou te fè deja, ok? Jis rete ansanm avè yo. Non, tande. Si si jodi a ke mwen non, si m jwenn tout tout ekspirasyon m, se nan ou ke m jwenn li, m pa kwè ke m ap ka pèdi yon moun ki pi chè nan vi m. Ou deja pèdi m pou jan w maltrete m. Ok. Ok, pou jan w imilye m, ou deja pèdi m. Cheri, ban m chans mwen pou m pwouve lanmou ke m gen pou ou. E jodi a, apati de jodi a, m pwomèt ou sa p ap rive m ankò. Non mèsi. Ou mèt ale. Ok. M pa ka swete ke m vin pi lontan, paske jodi a m vin lakay ou, m ta renmen pase yon nuit avè w, pase tout moman avè w. Hein? Wi. Moman? Nuit? Non, non mèsi, ou gentan gate sanm, ou mèt ale mon bro. Ou gate sanm. Cheri tande. Ou gate sanm, ou mèt ale. Ou gate sanm, non, ou gate sanm. M pa ta, m pa ta renmen sòti kòmsi jan, kòmsi jan ke w ap repouse m nan. Men jodi a m te vin pou mò, cheri, m pa kapab ale konsa. M anvi pase tan m avè w, e m anvi pase tout tan m bò kote w. E m vle fè tout vi m avè w. Non, mèsi, m pa bezwen ankò. Se te yè, jodi an non. Ou mèt ale mon bro. Ou mèt ale. Vin gate sanm la. Kòm se bòbòch w ap bòbòche, kontinye bòbòche. Vin gate sanm la wi. Nan tout kote l sòti vin gate sanm pou vin mande padon. Se mwen se ou tou. An bon m al dòmi tande bon m al. avè nou ap fè kaka, men nou fin pale nòmal, nou fin jere tout sa nou te gen pou nou jere. Lè nou fin wè chen nou, madanm kòb m di w m pa gen, m p ap ka jere w men m ale devan lè m rive devan. M trap yon lòt bandi parèy ou. Ou fè l vin fouye m pou tout sa m te genyen. A w ap pale bagay kaka, ou sot bwè men? Pa gen kaka men m sot bwè. Non, enposib monchè, w ap pale yon pakèt bagay m pa menm konn sa w ap di a la. Ou pa konn sa m ap di a? Non, ou pa konn sa m ap di a? Non, m pa konn sa w ap di a. Tonnè boule m, m pral fè w konn sa m ap di a. Kijan sa? Sa vrèman di men. Blòdè a gentan wè, manzè gentan brase m. E manzè pantan men. E m mèt rele l nan telefòn li pa vle pran apèl la. Bagay sa di anpil men. Mwen menm sa m konnen, m p ap pèdi kòb mwen e fò m bon sou manzè kanmenm. Whatever kote m ale fò m bon sou manzè. E bagay la p ap pase konsa. Manzè wè m li kouri. Oh! Bon, fò m antre lakay mwen. M konn sa k ap fèt. Pou kaka mesye. Kisa w pral fè? Ou te big patnè m. Kisa w pral fè? Epi jodi a se ou menm ki trayi m. M toujou big patnè w. Ou toujou big patnè m? Ya, m toujou big patnè m. Ou si sa? Ya. Ou si ou toujou big patnè m? Wi, m toujou big patnè m. Sa w fè a menn? Ya, m toujou big. Ou konfyan ou toujou big patnè m? Ou toujou big patnè m? Big patnè w, jis devan Bondye m toujou big patnè w. Konprann? Ou kwè sa w di a? Ya. Ou kwè sa w di a?